Ok. La nou wè Etazini premye nan poul sa, Meksik premye nan poul sa, Costa Rica dezyèm. E poul sa pral jwe demen. E Kanada avèk Jamayik ap jwe ansanm. Epi Honduras avèk Panama ap jwe ansanm. Kijan yo pozisyone yo? Ou gen Etazini ki an tèt de lis, an premyè pozisyon, swivi Meksik an dezyèm. Epi ou pral jwenn e 2 ekip sa yo ki an twazyèm, katriyèm. Ou gen Costa Rica ki an twazyèm, epi Ayiti an katriyèm pou kounye a. Ayiti an katriyèm pou kounye a. Epi ou pral genyen Kanada avèk Jamayik ki an senkyèm, sizyèm. Epi y ap pran 2 meyè twazyèm. 2 meyè twazyèm yo pral Gwatemala. Avèk Gwatemala, pwobableman, kiyès ki bat la? Honduras avèk Panama. Si Honduras avèk Panama fini nil, se Kiba ki pwale. Se Kiba ki pwale. Men si yo ta rive, len ta rive bat lòt, e Kiba ap elimine, se yo de a k pral monte. Mentnan kounye a la, kijan yo fè l? Yo fè yon seri de 8. Yo fè yon seri de 8, sa fè yo pran ekip ki an pi byen pozisyon, ki an pozisyon ki pi byen plase a, l ap jwe avèk dènye a. Yo pral mete yo klase de 8 ekip. E nou konnen Etazini an premyè pozisyon, nou konnen Meksik dezyèm, swivi de ki an lòt match ap fin demen. Ki an lòt match ap fin demen. Panama, Kanada avèk Jamayik, nou pa konnen kiyès k ap twazyèm. Yo pral fè premye jwe a uityèm, e setyèm jwe a dezyèm, dezyèm jwe a setyèm, twazyèm jwe a sizyèm, epi katriyèm jwe a senkyèm. Ok? Mentnan, Ayiti gen chans pou l jwe avèk Ayiti gen chans pou l katriyèm oubyen senkyèm. Paske kounye a la Ayiti katriyèm. Si ekip sa yo fè match nil ansanm, Ayiti ap ret katriyèm. Ayiti pral jwe avèk Kanada. Si 2 ekip sa yo fè match nil, Ayiti ap ret katriyèm, li al jwe ak Kanada. Si Kanada bat, Kanada vin moute an twazyèm pozisyon. Kounye a Ayiti ap vin drop senkyèm. Epi ap gen Costa Rica ki pral katriyèm. Ayiti gen chans pou jwenn Ayiti jwe oubyen Costa Rica oubyen Kanada. Ayiti ap jwe oubyen Costa Rica oubyen Kanada. Pase katriyèm jwe a senkyèm, Ayiti gen chans, Ayiti katriyèm kounye a la. Ayiti gen chans pou senkyèm an ka ou Kanada ou Jamayik ta bat nan match demen an.